se Mara Dina. M ap di mèsi a chak grenn moun ki pral pase sou chanèl YouTube sa ki se Mara Dawson. Nou antre avèk yon nouvo pwojè sou chanèl sa pou jèn yo. Se kòman pou jèn yo konpòte yo, se kòman pou jèn yo konnen kisa ki byen e kisa ki mal. Mwen ta swete nou pa pase san abone, san like e san kòmante, silvouplè. Vwazin sa bèl wi. Men nou konnen kon la deyò, men pa. Fè m kado on ti souri. Se pa pou dat m ape chante pou ou. Bon. Yo, Joli ap tèlman grangou la, m pa konn sa m fè la. Baz, depi maten, e sèlman dlo pat la m pase nan bouch mwen. Yo, frè, awa frè, non monchè, grangou, grangou pa dous non man. Depi maten la man, m ap tcheke vwazin nan la jodi a kanmenm, m ap tcheke vwazin. Li gen vre, m te tande kòkòt la k ap bouyi. M ap tcheke vwazin nan kanmenm jodi a. Wè lajan nan pòch ou la? Kote m jwenn lajan? Sèl 5 santim m gen nan pòch mwen la. 5 santim m gen nan pòch mwen la. N achte depi wi. Sa l ka achte? Vwazin nan m ap tcheke jodi a, m grangou woy. Vwazin nan k ap fè manje jodi a. Eh! Eh! M te pran sòt maten an. Non m te tande kòkòt li an k ap gwonde anlè a. Kèt! Ma vwazin nan ap kwit militon. Militon. Ay! Esa! N ap byen pase. N ap byen pase. Te kyèt. Ok. Te kyèt. Sexy! Al pran lajan nan baz. Kyèt! Nan lari a. Yo frè, gen la. Pozo? Yo anfòm wi baz. Ou wè se anfòm? Wi, m anfòm gras a Dye. Bon, fè bèl fanm wi. Mèsi. Kèt. Ou pa gen bèl timoun nan zòn nan? Mesye sa ou pa ka kanpe an plas la. Genlè sèl li menm ki bèl nan lakou a. Mè wi. Se m sot Kanada, brèf. Misye se ti frè m. Nou abite menm kote. E m kontan wè w, yon bèl fanm tankou w, ou pa ta renmen ret avè nou? Pou n ap chill ansanm? Nou gen lajan wi. Pou n ap vire? Nou pa ki, nou pa ki n pami an la. Ah bon? Wi. Jan m wè nou an la, nou pa menm sanble a yon bourèt. Oh! Pa di sa chérie. Oh! Frè, m di w konsa ke nou soti, m ap viv Kanada, m gen tout bagay mwen Kanada, m lakay, m fè tout bagay, m pase yon semèn avè l. Ah bon? Sanble sa wi, m pa konnen w nan zòn Men m pap viv, non, m pap viv isi chérie. Ok. M pap viv isi. Sa w panse? M ka gen nimewo? Telefòn mwen se biznis. Ah chérie, yo, ou gen lajan, pa okipe w, n ap jere tout bagay. Men vwati nou pakin lòt bò a. Vwati nou pakin lòt bò a, tout bagay ap regle. Ti vwati bèj la lòt bò a. Sa w panse? Hey, kote m pral la menm? M ale. 87 86 08. Mèsi. Bon, ok. M kontan rekonèt ou. Ok, m ta swete w yon dènye fwa ankò. Bye. Gen nimewo a, wè. Ah wi. Ey baz, ann al brase, ann al brase vwazin nan lè a non. Ann al brase vwazin nan lè a. M ale regle bagay vant lan. M pa ka konprann. Bonswa vwazin. Lè nou al kay moun, nou pa ka tann yo vin ouvè pòt la. Konbyen lajan nou konnen m peye kay sa pa mwa? Nou sone wi vwazin. Vwazin. Nou sone, men lè nou al kay moun, nou sone fòk. Vwazin sa bèl wi. Kèt. Yo te di m yo, yo te di m ti gason an di m li gen lajan. Fè m al brase l alò. M al brase misye. Paske mwen menm, depi maten m ap mache nan lari a la, m pa jwenn anyen. Fò m al brase l. Ah ah! Kote yo fè la? Mawozo yo gen pa menm gen lajan yo. Kote yo fè la? Kòm yo te di machin yo gare la, m te wè machin. Bonswa vwazin. Bonswa. Kòman m ka ede nou wi? Vwazin, nou pa gen anyen pou ban nou la. Yo di nou, kòman sa si m pa gen anyen pou m ban nou? Depi maten nou chita anba nou chill. Ban m di nou. E pa ti jenn gason. Ah vwazin, e konsa, e poukisa konsa? Petèt yo dwe ale. Ban m al wè zanmi m nan anlè a. Poukisa e konsa w ye vwazin? De jenn gason ap mache nan lari, ap mache kay moun, ap vin di, oh, si w pa gen manje. Men vwazin, nou grangou. Maten, vwazin, maten sa w fè la? M ka chita vwazin? Non, m pa di nou chita. Men m pa konprann nou. Vwa, pa gen anyen anndan. E pa de jenn gason nou ye, pa gen travay nan lari, nou pa ka chèche travay pou fè. Vwazin, tout bagay deyò, m Kowona deyò, pa gen anyen ouvè. Men nou konnen kowona deyò, men pa kont nou ka vin ka A vwazin, a vwazin. E la nou rete tou pre a vwazin, nou pa sot nan lari anba sèlman nou rete. Nou ta chill anba, nou grangou. Woy. Y ap envite yo pou pa t janm vin konsa. Oh oh vwazin, kòman w ye? W ap gon bèl konsa. Oh m byen byen ti kowona deyò wi. Hey! Vini. Kote de sa yo la m wè toule jou se lakay mwen pou yo vini. Restoran m ye. Byen. Vas-y! Ou konnen yo vwazin. M kontan a de ti mesye sa yo ba yo di men, kòman on di Kanada, oh yo gen lajan, yo pran E li k te di l e pa t mwen non, e li k te di l e pa t mwen non. Mwen, yo di Kanada y ap viv. E li k te di l. Sa yo fè la vwazin? Ou konnen Kanada. Ban m di w, mwen menm. Se de ti vwayou ki gen nan lari a. Yo pa menm ka chèche travay pou yo fè. Toule jou se lakay mwen y ap vini. A mezanmi. Manje lakay ou? Nou menm konn manje lakay ou a? E vye zanmi m ou ye vre, e vye sè m ou ye vre. Nou menm konn manje lakay ou a? Frè m nan ou menm ki ta. Nou menm konn manje lakay ou a? E pa Yo di m konsa yo gen lajan. Atan, pou yon gason. E pa nou ap kouri pou n ale. Pou yon gason, je vrèman chèch, wi. Nou menm ki konn manje lakay ou a? Yo di yo gen lajan, wi, vwazin. Ale deyò, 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 deyò. M pa vle wè l ankò. Ale deyò. Deyò, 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 deyò. Deyò, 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 deyò. Oh! Vwazin, ou gen pou travay bagay sa, vwazin. Hey! Gade sou lougawou n ap mache nan lari a, vwazin. Gade koze. Oh! Se de. Ale, m ale, vwazin, tèt chaje, m ale, m ale. Ok, vwazin, ale, vwazin, ale. Ouh, vizibleman. Gade yon tèt chaje, mezanmi. M pa ka konprann. Jenn gason yo nan lari a, olye pou yo chèche travay pou yo fè, toule jou y ap vin ka moun. Anplis, e kòman nèg je chèch, mesye? Oh! Fò m bay zanmi m nan zen sa. Depi mwen tou piti, se ou menm ke mwen te.